Saloue pa pouvwa lwa yo, vodou djowou yo, Saloue se mèt kalfou Janbe malè, e n ap kontinye avèk egzèsis ke nou te genyen ane pase. E nou konnen, sa se premye videyo ke n ap lage pou nouvèl ane sa a ki antre a. E m ap di bon konba pou nou tout, se batay n ap batay, menm aprè lamò, n ap kontinye batay. Nou te wè moman Gede a avèk Mèt Kalfou nan emisyon Nou Rasanble, jan nou te anime e moman Gede a, e nou te di nou ke Gede yo, yo menm y ap antre e aprè Makaya. Gede yo ap antre aprè Makaya, sètadi nou konnen Makaya li menm ki klotire 7 janvye, 7 janvye, Makaya li menm li klotire. Men Gede yo, yo menm yo antre aprè Makaya. Kounye a, yon moun ki te fè sèvis lèmò, enben se aprè Makaya ou pral konnen si sèvis lèmò sa li menm, si l bon oubyen si l pa bon. Paske, depi w pale de Makaya, ou wè nanm. Depi w wè nanm, ou wè sa ki rele espri dè mò. Ok? Se sa k fè Makaya li menm, li plis nanm ke lwa. Nou pral wè nan emisyon sa a, nan premye emisyon pou ane a, nou pral wè Djakout Zaka. Nou pral wè Djakout Zaka. Kòman Djakout Zaka li menm li moute, e kòman pratik sa li menm li evolye nan chak depatman. E jan nou te wè Djakout Ti Pyè Walo, e lè nou di Djakout Brav Gede. E pa bliye, lafanmi Zaka fè pati de Gede. Lafanmi Zaka fè pati de Gede, sa ke nou pral rele Gede Mazaka. Nou pral jwenn sa ki rele Gede, ann al wè la, nou pral wè sa ki rele Gede Mazaka. Oke? La a, nou genyen Gede Mazaka. Oke? Gede Mazaka, Gede Mazaka, oke? Se sa k fè m di nou, enben, Gede Mazaka li menm li se yon Gede. Men, Gede Mazaka a, se li menm ki rele Gede nan mòn nan. Se li menm ki rele Gede nan mòn. E sa k fè m di nou fanmi Zaka a, li fè pati de Gede tou. Menm jan avèk lwa sa ki rele, e nan Latibonit yo rele l Ti Pyè, yo rele l Ti Pyè Walo. Oke? Yo rele l Ti Pyè Walo. Yo rele li Ti Pyè Walo. Men, moun yo fò nou fè diferans antre Ti Pyè Walo e mouche Pyè Danbala. Paske genyen Pyè Danbala, gen Pyè Walo. Gen moun ki pa konn sa, genyen Pyè, genyen Pyè, genyen Pyè Danbala, ok, nou la, genyen Pyè Danbala, e gen Ti Pyè Walo. Pyè Danbala pa Ti Pyè Walo. Yo soti nan fanmi Pyè a, se vre, men yo pa menm jan. Genyen Pyè Danbala, genyen Ti Pyè Walo. Ti Pyè Walo li menm ki fè pati de Gede a osi. E sa k fè, lè w rive nan seremoni Gede, nan dènye, lè y ap fè gran seremoni nan yon lakou, e dènye sèvis la ke nou konnen k ap fèt avèk lafanmi Gede a, enben, w ap wè, gen de kote yo fin frape, yo fin frape Zaka, lè yo fin frape Zaka, apre sa yo frape Ti Pyè, lè yo frape Ti Pyè, yo vin frape Brav Gede. E gen de kote tou ki frape Zaka, apre sa yo frape Ti Pyè. Ebyen, Ti Pyè Walo diferan avèk Pyè Danbala. N ap wè Djakout Zaka Mede li menm kòman l moute. Li moute selon de depatman an. E kote m wè gen anpil moun, depi y ap moute Djakout Zaka se mete, se tchaka, tchaka, tchaka mayi, tchaka mayi, tchaka mayi. Non, m pral di nou byen. Zaka Mede, ebyen, fanmi lwa sa a, li fè pati agrikilti. E sa k fè nou wè nan vèvè li, li gen yon pakèt ti kare sa. Sa a, se tè a, oke, men yon pakèt ti kare. Oke, kawote, lè y ap kawote tè, lè yo pral plante. La ankò, nou konnen se lwa, la n ap wè sa ki se etwal vodou a, sa ankò etwal vodou a, etwal vodou a, etwal vodou a. La a ki se yon senbòl yon pikwa, sa a granmoun yo rele kreyon kriminèl la, sa se yon kreyon kriminèl. La a se yon kouto digo. Ebyen, w ap wè tout ti kawo sa yo, se lè nou konn wè peyizan yo menm, lè yo pral plante, yo kawote tè a nòmal, yo fin prepare l, yo kawote l nòmal, e sa k fè w ap wè vèvè e Zaka Mede a, li menm, li genyen fòm sa. Nan Djakout Zaka, li trè diferan, li pral depan de depatman. M pral ban nou yon egzanp. Yon moun ki soti nan depatman Grandans, nan vil Jeremi, e nou konnen manje tradisyonèl moun Jeremi se tonmtonm plis kalalou. Sa nou rele granbo oubyen kalalou. Tonmtonm. Ebyen, si w ap moute djakout Zaka Mede, ou ta sipoze prepare yon tonmtonm. Menm si ou ta fè tchaka a, men ou ta sipoze prepare yon tonmtonm, paske tonmtonm se manje tradisyonèl moun Jeremi. Se menm jan ou se moun Okay, moun Okay renmen mete kokoye nan manje, ou pa gen dwa gen djakout Zaka Mede pou l pa gen yon kokoye chèch ladan l. La rezon paske ou se moun Okay. De menm osi lè nou ale nan Latibonit. Depatman Latibonit te konn fè sa ki rele pitimi anpil. Depatman Latibonit te konn fè pitimi anpil. Ok? Li te konn fè pitimi anpil. Ni sa ki rele gwo pitimi, ni sa ki rele pitimi bout ponyèt, e patati, patata. Enben, depatman Latibonit li te konn fè pitimi anpil, w ap wè gen kote lè y ap monte dyakout e Zaka Mede, yo monte li avèk pitimi. Yo kwit pitimi a pwa pou Zaka. E sa pa etone pou yo kwit tchaka a, men gen dwa on ane yo gen dwa ba l tchaka, lòt ane a yo gen dwa ba l pitimi. Se menm jan, yon moun ki Kenskòf, nou konnen Kenskòf ki fè anpil sa ki rele kawòt, patati patata, enben si yon moun Kenskòf ap moute dyakout Zaka Mede, li sipoze mete tout sa yo. Dyakout Zaka Mede moute selon de depatman an. Se sa k fè lè moun nan Nò ap moute dyakout, w ap wè dyakout la toujou gen anpil manje viv ladan l, ni boukannen, ni bouyi. Pa bliye, lè peyizan ap pran wout jaden, li toujou boukonnen swa yon patat, oubyen yon yanm, oubyen yon tchòk, oubyen yon bannann, oubyen yon manyòk. Pou l ka fè wout la e l mete li nan dyola l. Gen kote yo di dyola e gen kote yo di dyakout. Men, nan Nò, w ap wè dyola a li pi gwo ke dyakout la. Dyola a, li pi gwo ke dyakout. Enben, dyakout, kouzen Zaka Mede, li moute selon de depatman. Dyakout, kouzen Zaka Mede, li moute selon de depatman an, e m ap redi nou sa ankò, Zaka Mede se fanmi lwa ki renmen sèvi avèk limyè tradisyonèl. Zaka Mede se yon fanmi lwa ki renmen sèvi avèk limyè tradisyonèl. Limyè tradisyonèl yo, tankou pa egzanp, nou genyen po, ann ale la pou nou wè, nou genyen po pozon an isi, ok, ok, nou genyen po zonyen isi a, po zonyen dous tou, ok, po zonyen dous tou, ok, tout sa yo, enben, tout sa yo, yo ka prepare sa ki rele limyè tradisyonèl. Menm jan tou, nou genyen po kokoye chèch la tou, ou kapab prepare limyè tradisyonèl. Paske lwa sa yo, yo tipikman parèt vizaj peyizan. W ap wè lè Zaka Mede vini nan tèt yon moun, li gen yon pye pantalon ki touse wo, gen youn ki amwatye. Enben, sa yo, se imaj ke nou konn wè lè peyizan an li menm l ap pran wout jaden, paske l ap travèse dlo, sa se yonn. Dezyèmman, nan touse pye pantalon an, gen yon regleman, gen yon kondisyon kouzen Zaka Mede li menm li fè sou li. Pa egzanp, si l ap monte sou jaden an, tou sa. W ap wè lè y ap plante, lè peyizan ap plante, li renmen mete sa ki rele jijiri, jijiri a ki se non vanyan an, wowoli ki se non syantifik la, anndan semans ke yo pral plante. Pa egzanp, si se mayi, si se pitimi, si se pwa, yo konn mete jijiri ladan l. Tout sa yo se regleman pratik ansestral, se bagay tradisyon, mès nou, koutim nou. An gwo, nou te vin fè ti egzèsis sa ansanm avèk ou, nou te vin pale w de dyakout e kouzen Zaka Mede. Pa bliye mwen di w e fanmi lwa Zaka a, li soti anndan, li se yon gede tou, ok, fanmi lwa Zaka a, li se yon gede, e sa fè nou vin jwenn gede Mazaka ki se gad la e ki pran dife. Gede Mazaka ki se gad la e ki pran dife. Tande m wi, Gede Mazaka a ki se gad la ki pran dife. Sètadi, moun nan gen dwa moute yon regleman Gede Mazaka, ok, e lè l moute l w ap wè l ap bay regleman an dife. E lè l ap bay dife, pa vin di se yon feray ki la a, patati patata, e pa vin di se yon anminan. Li gen dwa yon gede mazaka. Men li gen de siy ke w ap, k ap pwouve w sa a se gede mazaka. Moun ki t ap fè egzèsis la ansanm avèk ou, ou deja abitye a vokal la, ni vizaj la, se Mèt Kalfou Jean Bemalè, sèvitè lakou Manman Dantò nan vil Gonayiv, ki te pase fè yon egzèsis ansanm avèk nou nan respè yonn pou lòt. Kontinye pataje e kontinye abòne avèk chanèl YouTube Mèt Kalfou. N ap wè nan yon lòt emisyon pou yon lòt egzèsis. Boum sa!